Kisa k ap pase avèk Sweet Micky pou ansanm bal ki te pwograme oubyen ki pwograme nan plizyè eta, nan plizyè vil anndan Lèzetazini Damerik aprè sanksyon ebyen Depatman di Trezò ameriken te pran kont ansyen prezidan Michel oubyen Michael comme vous voulez Joseph Martelly ki se band leader gwoup sa, ebyen Guerrier Dieuseul, daprè sa Luckson Sainvil di nou se konfime, gwoup Sweet Micky te pwograme nan New Jersey, Ozetazini Damerik, enben li pap ka pèfòme ankò nan bal sa, Guerrier. E se te yon bal ki te dwe jwe le premye septanm k ap vin la, Guerrier. Se otorite lapolis yo nan zòn Elizabeth, ki se kote bal sa li menm li ta pral fèt la. Yo rele klèb la, yo mande yo, tanpri souple fè yon kanpe sou sware a. Sou sware a. E se sa otorite polisyè yo fè konnen. Men pandan tan sa tou, daprè sa Luckson Sainvil rapòte nou Guerrier, gen gwo ensètitid sou dewoulman 2 lòt gwo bal Sweet Micky ki prevwa nan New York ak Washington. Èske bal sa yo ap toujou jwe? Èske y ap cancel menm jan avèk bal New Jersey a? Plis detay ak Luckson Sainvil ki se korespondan pèmanan nou depi Lèzetazini Damerik. Sosyal yo pandan tout jou dimanch lan, Sweet Micky pap nan bal ki te prevwa nan Empire Lounge ankò, yon enfòmasyon nou te al eseye konfime nou menm bò kote ekip òganizatè yo. Nan yon konvèsasyon nou te genyen byen ta ayè dimanch la avèk pwomotè bal la tout moun konnen sou non Mo New Jersey, li konfime efektivman Sweet Micky pap jwe ankò premye septanm k ap vini la. Pwomotè a di nou yo pran desizyon kanpe gwoup Michel Martelly a aprè klèb la te fin resevwa yon apèl bò kote lapolis nan Elizabeth, ki se yon zòn nan New Jersey kote sware a te pwograme. Yo rele mèt klèb la pou yo di l bal Sweet Micky a p ap ka fèt. Yo avèti yo si gen yon pwomotè oubyen mèt yon klèb ki deside fè pwogram ak gwoup mizikal ansyen prezidan ayisyen an, li riske arete. Se sa Mo New Jersey eksplike nou. Nan konvèsasyon sa a, pwomotè a di nou avan menm lapolis te kontakte klèb la, yo te deja resevwa anpil plent, anpil lèt ki soti nan divès òganizasyon ki te gentan mande yo pou yo pa aksepte Michel Martelly vin jwe avèk gwoup li nan sware a akoz sanksyon Etazini pran kont li pou trafik dwòg, blanchiman lajan ak finansman gang ann Ayiti. Aprè desizyon an, òganizatè yo deside mete gwoup Kreyòl la nan plas Sweet Micky e deja gen antant ki jwenn sou sa. Pou sa ki konsène bal ki te prevwa fèt 31 dawout nan Bamboo Night Club Washington, poko gen yon desizyon final ki pran. Michael Homme, youn nan pwomotè evenman an nou te kontakte ayè dimanch lan, di nou yo toujou kenbe randevou sa annatandan ekip òganizasyon an reyini pou pran yon desizyon final. Reyinyon sa, selon pwomotè a, se pou yo ka rasire yo èske yo ka fè bal la ou non. Sepandan, Michael di nou yo pa resevwa okenn apèl lapolis ki di yo kanpe. Pou sware ki prevwa fèt 30 dawout kote Sweet Micky dwe jwe ak T-Vice epi ekip nan La Boom Night Club, poko gen okenn enfòmasyon klè ki soti jiskaprezan. Nou te eseye jwenn kontak pwomotè bal sa, men anyen pa t abouti. Daprè plizyè sous ki pwòch aktivite a, pa gen koze anilasyon k ap pale. Premye eleman enfòmasyon yo fè kwè, Sweet Micky ta sipoze pèfòme nòmalman nan bal sa. N ap raple avèk sanksyon sa Depatman Trezò ameriken pran an, Office of Foreign Assets Control ki gen ti non jwèt li OFAC, fè konnen nenpòt moun oubyen enstitisyon ki ta patisipe nan tranzaksyon ak Michel Martelly riske tonbe yo menm tou anba sanksyon. Depi Leta Florid, Ozetazini, Luckson Sainvil pou Caraïbes FM.